Bondye, merite tout konfyans mwen. Mwen vle fè w konfyans menm jan Mari te fè a, san okenn chanjman nan plan mwen yo ka boulvèse m. Epi kapab rejwi nan ou kèlkeswa sa k rive. Mèsi paske ou voye yon Sovè pou ban mwen lavi, espwa ak yon avni. Mwen konnen mwen ka fè w konfyans. Nan non Jezi, amèn. Mari te fè yon vwayaj vrèman inik pou vini. Antanke yon vyèj ki pa t marye, li te pote Pitit Bondye a nan tè. Mari te ka fasilman santi l oswa izole, men li pa t poukont li nan istwa Bondye t ap ekri a. Pandan plizyè dizèn ane, Elizabèt, yon fanmi Mari, ak mari li Zakari te priye epi mande Bondye pou l ba yo yon pitit. Apre plizyè ane, Bondye te reponn priyè yo lè yon zanj te di Mari li ta pral akouche Jezi, Sovè lemonn. Li te ale dirèkteman bò kote Elizabèt ki te gen kèk mwa gwosès mirakile li. Lè Elizabèt tande Mari di l bonjou lè l te rive, tibebe a soti nan vant li, epi Elizabèt vin ranpli ak Sentespri. Li di byen fò, Benediksyon pou ou pami tout fanm yo, epi benediksyon pou pitit ou pral pote a. Lik 1, vèsè 42. Li pran pale byen fò. Li di konsa, Nou tout fanm ki sou latè, ou menm ou se yon fanm Bondye beni anpil. Pitit ki nan vant ou a tou, Bondye beni li. Kenbe nan tèt ou, Mari te fèk dekouvri gwosès li. Li ta tèlman fasil, tèlman konprann pou l te santi l boulvèse, pè, oswa boulvèse. Mari pa t menm marye ak Mari pa t menm marye ak mari Jozèf. Epoutan, gade konfyans ak sivisans nan repons li. Nanm mwen ap fè lwanj li, Senyè a. Lespri mwen ap rejwi nan Bondye, Sovè mwen an. Lik 1, 46. Lik 1, vèsè 46 ak 47. Yo te selebre travay Bondye ansanm. Mari te rete ak Elizabèt pandan 3 mwa. Imajine konvèsasyon yo te dwe genyen, pwofesi ki akonpli, lavni Wayòm Bondye a. Ki jan lavi pitit gason yo t ap ye? Mari te fè yon chwa pou l rejwi nan istwa Bondye t ap ekri a, yon istwa konfyans ak selebrasyon travay Bondye. Jodi a, ki jan istwa Mari a ankouraje w pou w fè Bondye konfyans? Ki reyaksyon w genyen anvè istwa Bondye ap ekri nan lavi w? Pran yon ti moman pou w reflechi sou kijan ou ka glorifye Senyè a epi rejwi nan Bondye. Papa nou ki nan syèl la, se. Se pou yo respekte non w. Se pou yo rekonèt se ou ki Wa. Se pou volonte w fèt sou tè a, tankou nan syèl la. Pen nou bezwen chak jou a, ba nou li jodi a. Padone sa nou fè w, tankou nou padone moun ki fè nou kichòy. Pa kite nou pran nan pyèj, men delivre nou an sa ki mal. Mari, se pou w kontan, ou menm ki plen favè. Granmèt la avèk ou, li beni w pase tout fi, e li beni Jezi pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè. Lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou mouri. Amèn. Mari, se pou w kontan, ou menm ki plen favè. Granmèt la avèk ou, li beni w pase tout fi, e li beni Jezi pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè. Lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou mouri. Amèn. Mari, se pou w kontan, ou menm ki plen favè. Granmèt la avèk ou, li beni w pase tout fi, e li beni Jezi pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè, lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou mouri. Amèn. Wi, Papa ak Pitit la ak Lespri Sen.